Ou va ou menm kite. Menm jan. Pitit, pitit, pèdi, pèdi. Ann nou priye avèk prédikatè Jimmy à la gloire de Dieu. Dye twa fwa sen, Papa nou ki nan syèl la, Wa de glwa, mèsi. Mèsi, Seyè, depi maten, kote nou te reyini, nou t ap ba w glwa, Seyè Dye, adorasyon, e ke ou menm sèl merite, atravè, Seyè Dye, dè sèvant, dè sèvitè. Seyè, nou beni non w pou sa. E mèsi, Seyè Dye, e amèn, pou sa ke ou pral kontinye fè atravè e mesaje la ki pral pase talè pou delivre mesaj ou, Seyè Dye. Ou va kontinye itilize li, ba li plis pawòl pou l kapab ban nou, Seyè, paske nou toujou bezwen manje chak jou, chak moman, Seyè Dye, pou lavi espirityèl nou, Bondye, kapab an sante, pou nou pa gen, Seyè Dye, seri de bagay, seri de viris, pou grandi nan lavi nou, Seyè. Ebyen, Bondye, m ap mande w, ou va fè sa pou nou pandan nou pral chita tou dousman pou nou tande, Seyè Dye, ou menm ki pral pale avèk nou, Seyè Dye, chak ki la, Bondye. Ben, mèsi, Seyè Dye, mèsi. Mèsi, sèvitè w, sèvant ou yo, yo, Seyè Dye, tou prè pou yo kapab tande w. Konsa nou priye w, nou pa priye w an ka moun ki bon, ki merite, men nou priye w o non de Jezi, gen tout glwa. Amèn. Mèsi, nou mèt chita. E pandan ke nou pral remèt mikwo a predikatè a, nou gen sè Jezila, ou menm wi, sè, apre sèvis la, ou ba nou yon 2 minit. E soti nan ti chita avèk ou, n ap mande sè Etèn kapab tann nou avan n ale. Epi moun nouvo marye yo, alò se a 5 è edmi n ap gen seyans de fòmasyon k ap kòmanse a la glwa de Dye. Aklame Sentespri de Dye pandan predikatè a. Lapè Bondye avè nou. Bondye beni w. E maten an se yon chans pou nou kapab ansanm avèk ou, nou di Bondye mèsi e nou estime se yon gras. Piske pandan tout semèn nan nou t ap monte desann e ke li te pwoteje nou, li pa t kite anyen mal rive nou. E donk si nou la aswè an, se gras a li. Nou kontan wè chak moun endividyèlman. Sè Etienne, salye w trè fò. Mwen kontan wè w maten an. E alò pandan dimanch pase m te gen pou m preche, men nou te gen yon vizite, alò yon vizitè, alò pastè nou, nou te sede l plas lan. E mwen te gen yon mesaj pou m te preche. Alò m te sou pwogram byen avan sa, e Dye te konfime m yon mesaj pou legliz lan. Men pa t gen posiblite pou m te bay li. Sa m te wè, mwen te dòmi. Epi pandan m dòmi, mwen wè mwen t ap pale avèk madanm mwen, m t ap fè yon dyalòg. Epi m wè pastè vin parèt avèk frè Jimmy. Epi mwen wè pastè kanpe epi m wè cheve l te nwa epi pandan l kanpe anfas mwen an epi m wè cheve l vin blan epi bab li osi vin blanch epi m wè frè Jimmy di frè Domon ou prepare etid lan deja nan Sòm 90 vèsè 12. E fò w di pèp la sa, fò w pale avè yo nan Sòm 90, le vèsè 12. Donk, mwen te tyen aske pou mwen preche e mesaj sa maten an. Donk, m ta renmen yon moun ki gen yon Bib kreyòl, li Sòm 90, vèsè 12 pou nou, pou nou wè sa l di. M ap ba w mikwo a pou w li l an kreyòl, pou tout moun kapab tande sa ki te di e nan sòm nan. E menm kote a tou, pandan l ap di m sa, m te tande yon chan k ap fredone. Chan sa a se nan 18 franse. Alò, nou va chante li jiskavan mesaj la. Ou mèt li som nan epi apre nou va chante. Si ou sonje chan, ou ka chante l pou mwen, pa vre? Ou bliye deja. Men m pa t konnen non, alò mwen pa tèlman konnen l tou. Donk yon moun ki konnen li, 18 franse, ki se Je l'ai trouvé, je l'ai trouvé, le bonheur ineffable. Yon moun ki konnen li, li va. Wi, Sòm 90 se yon sòm ki ekri pa Moyiz. Alò, vèsè 12 la, vèsè 12 la. Li te di m vèsè 12. Donk, kiyès k ap li l pou mwen? Ok, kreyòl. Ok, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ok. Sòm 90, le vèsè 12. Sa l di? Li di, Moutre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Oke? Li di, Montre nou pou nou pa bliye jan lavi nou kout, pou nou kapab chache konprann tout bagay. Mèsi. Ou ka ou konn chan pa vre? Pran yon ok je l'ai trouvé. Je l'ai trouvé. Le bonheur ineffable. Je suis sauvé, je suis sauvé, oh joie inestimable. Tous mes péchés sont effacés, le sang de Christ me lave. Les jours des larmes sont passés, je ne suis plus esclave. Oh, quel bonheur, oh, quel bonheur d'avoir Jésus pour maître. Oh mon Sauveur, mon seul Sauveur, à toi seul je veux être. Divin briseur, puissant vainqueur du mal, la tyrannie, affranchissant mon pauvre cœur et me donnant la vie. Ah, laissez-moi chanter mon roi, oui, à genoux je chante. Jésus n'est-il pas tout pour moi? Gloire à sa croix sanglante, sans se lasser, jour après jour, il m'aime, il m'aime encore. Comment répondre à ton amour? Je crois, j'aime et j'adore. Tous mes péchés sont effacés, le sang de Christ me lave. Les jours des larmes sont passés, je ne suis plus esclave. Tous mes péchés sont effacés, le sang de Christ me lave. Les jours des larmes sont passés, je ne suis plus esclave. Tous mes péchés sont effacés, le sang de Christ me lave. Les jours des larmes sont passés, je ne suis plus esclave. Ban m fè yon kout lekti nan 1 Wa 16, li vèsè 29 a 33. Achab, fils d'Omri, régna sur Israël la 38e année d'Asa, roi de Juda. Achab, fils d'Omri, régna 22 ans sur Israël à Samarie. Achab, fils d'Omri, fit ce qui est mal aux yeux de l'Éternel, plus que tout ce qui avait été avant lui. Et comme c'eût été pour lui peu de chose de se livrer au péché de Jéroboam, et fils de Nebat. Il prit pour femme Jézabel, et fille de Baal, roi des Sidoniens, et il alla servir Baal et se prosterner devant lui. Il éleva un autel à Baal dans la maison de Baal et qu'il bâtit à Samarie. Et il fit une idole d'Astarté. Achab fit plus encore que tous les rois d'Israël qui avaient été avant lui pour irriter l'Éternel, le Dieu d'Israël. Parole du Seigneur. Alò, maten an, si nou ta tire yon tèm nan mesaj nou, e nou t ap di, les temps réglementaires sont passés, il nous reste que les temps additionnels. Èske nou la? Tèm mesaj la. Les temps additionnels sont passés. Alors, les temps réglementaires sont passés. Il nous reste que les temps additionnels. Sa nou vle di? Nan yon match foutbòl, gen yon tan yo reglemante ki se 90 minit. Men apre w fin jwe tout 90 minit sa, gon bagay abit lan konn fè. Li ajoute 15 minit, sa vle di pou lè balon yo te sòti a, pou ti tan ki t ap pase yo. Li ajoute 15 minit. E 15 minit sa se li menm ou gen devan w, ou pa gen plis ke sa. Donk, se sa nou di w, 90 minit lan pase deja, nou rete sèlman 15 minit. E n ap jwe nan 15 minit lan. Donk, se yon moman pou nou ta chanje fizi nou depòl, pou nou ta sispann dòmi, men pou nou chèche la présence de Dieu. Pou nou pa kite anyen bò kote nou distrè nou, pou nou pa kite anyen nan lavi sa a pote nou ale twouble nou, men pou nou ta chèche kole sou Bondye. E se lè sa a nou kwè ke ou t ap nan bon chemen an, paske move, se move jou yo nou kapab di e ki rete. Alò, n ap pale de Akab, ki se te wa Izrayèl la. Ebyen, li, alò se te wa, wa de Tir. Alò nou pale de Etbahal, ki se te papa jèn fi sa yo rele Jezabèl la, e n ap pale de Akab, ki te wa nan peyi Izrayèl la, jan leson an sot di a. E wa de Tir sa a, li t ap viv nan lane 888 a 835 avan Jezi Kris. Men Akab, li menm, li te leve nan pèp ebre a, nou kapab di li se li fè pati de ras Izrayèl la. Epi Akab te rive yon kote, malgre gen anpil bèl fi nan ras Izrayèl la, li pa t wè kiyès pou l te al pran, se Jezabèl. E teyolojikman palan, e Labib yo detèmine, alò Labib detèmine Jezabèl kòm etan yon moun ki konsakre depi nan vant ak dyab. Sa vle di se yon moun ki sakre depi nan vant, lè l fèt se pou dyab l ap ye. Se dyab l ap sèvi. E papa li ki te se te Etbaal, yo te gon dye yo t ap adore ki se Baal e Astate. E lòske jèn fi sa a leve li menm li jwenn rityèl papa l lan, ebyen sa l fè li kontinye ladan l, l ap pèsiste. Sa vle di yon moun ki konsakre depi nan vant pou dyab, e nou konnen kòman Bondye sen, ebyen li menm se li menm pou Akab al chwazi, malgre se pa genyen, pa genyen, se pa moun ki pa genyen nan ras Izrayèl la. Donk se jis pou fè Bondye fache. Ebyen, nan kondisyon sa a, lòske Jezabèl vin moute kòm madanm Akab, alòs li vin premyè dam, Ebyen, nou konnen desizyon wa yo, yo toujou irevokab, sa wa a di se sa. Ebyen, premyè bagay sa yo fè, se yon tanp y al konstwi pou Baal a Samari. Tandike, s on pèp Bondye chwazi ki ta dwe toujou ajenou devan Bondye. Ebyen, ki sa ki pase? Ebyen, lòske Jezabèl vin moute sou pouvwa, madanm Akab, ebyen, kounye a, l kòmanse pase lòd tout kote t gen tanp Bondye, ranvèse yo, konvèti yo an peristil. Èske w la? Yon pèp ke Bondye sòti byen lwen, ann Ejip, kote ke, ki te esklav, Ebyen, sa k pase? Men kounye a, Jezabèl rantre, malgre pèp la li menm li te toujou ap bat pou l ale nan zidòl, yo te toujou gen ti dezobeyisans y ap fè, men Dye te kontinye ap fè gras. Ebyen, Jezabèl vin moute kounye a kòm premyè dam madanm Akab, sa ki vin tonbe, ebyen, li menm li konvèti tout legliz ki te genyen an peristil, nou kapab di sa. Alò, lòske tout bagay sa yo ap pase, men gen anpil pwofèt tou nan zòn nan. Ebyen, gen youn nan pwofèt yo ki te pran yon desizyon. Li te oblije prezante devan Akab. Lè l prezante devan Akab, alò se Eli, lepwofèt. Lè l prezante devan Akab, li di Akab, mwen pa konprann. Apre tout tan pèp Izrayèl fin pase nan esklavaj, Dye ap pase avèk li. Epi kounye a, pou nou renye Bondye konsa ann Izrayèl. Li di, m ta renmen konnen, devan Lamè Wouj, èske se Baal ki te kanpe? Oubyen èske se Astate ki te kanpe? Lòske pèp la t ap sòti ann Ejip, ki kote Baal te ye? Se kesyon l ap poze paske sa toumante l. Se youn nan kesyon ki te domine l paske lè l ap sonje pakou pèp Izrayèl la, Anviwon 600 000 òm, Labib ap pale ki sòti ann Izrayèl, ki sòti, alò, ki sòti ann Ejip. Ebyen, Dye te pwomèt yo yon tè pwomiz pou y ale, anviwon 600 000, e lè yo pral rive nan dezè a, lè Eli ap sonje tout bagay sa yo, kòman ke lamàn ap tonbe konbyen fwa pa jou, de fwa pa jou, Pou bay 600 000 òm manje, si w ta pran 600 000 ou miltipliye l pa de, m kwè l ap ba ou anviwon 1 milyon 200 mil plat manje e yo pa t konte fi ladan yo, yo pa t konte gason. Sa vle di tout mèvèy sa yo, Eli ap reflechi ke Bondye te fè pou pèp la, epi pou se sa yo remèt Bondye an retou. Donk, la Eli te santi l toumante pa konpòteman pèp la. Ebyen, lòske l toumante, li oblije apwoche pou l di, Men ki sa k pase? Ki kote Bondye pèp Izrayèl la? Kòman se Jezabèl ki parèt la pou domine, pou domine sou pèp la, k ap konvèti legliz Bondye an tanp pou adore zidòl? E la, Eli te oblije pran yon desizyon. Misye te di, Nan non Bondye m ap sèvi a, fò nou ta rekonèt ke se Bondye ki Bondye. Lapli dwe kanpe pandan twazan edmi pou l pa janm tonbe. E se te yon desizyon li te kanpe fè devan Akab, li deklare sa. E se si depi jou l fin fè deklarasyon sa a, lapli pa tonbe ankò. Lòske lapli pa tonbe, famin vin tonbe, menm bèt yo pa jwenn manje pou yo manje. E Letènèl oryante Eli, lepwofèt, yon kote pou li ale, e l pran swen li, e li voye manje ba li chak jou, menm jan l t ap nouri pèp Izrayèl nan dezè a. Kote ke w ap wè lè pèp la ap mache nan dezè a tousa, w ap wè Letènèl mete yon nyaj sou tèt yo, yon nyaj ki pou sèvi yo onb tout kote yo pase, lè solèy la cho nan tèt yo. Ebyen, lòske Eli ap reflechi tout bagay sa yo, li fin fè sa, epi Dye oryante l kote pou l ale. Epi lè sa a, ebyen, Jezabèl nève lè l tande jan de bagay sa a. Kòman ke yon pwofèt kapab kanpe pou l fè yon bagay? Li te tiye anpil nan lòt pwofèt ki te genyen, men li pa t jwenn Eli. E Eli, apre twazan, famin tonbe, bèt pa ka manje, moun pa ka manje, famin tout kote. Ebyen, apre sa, Letènèl pral di l li mèt retounen. Ebyen, pou pèp la kapab konnen ke se Letènèl ki Bondye, se Bondye ki Bondye. Donk, lè l retounen, ebyen, li pral fè lapli tonbe. Alò, nou ale o rezime, nou pa antre nan tout detay, se de fason kote n dwe rive a, e pou ke nou rive. Ebyen, lòske li vini, e Akab t ap chèche touye l, men yo pa t ka jwenn. Lè l vin jwenn sèvitè Akab la, ebyen, li di, Al di ou wè Eli. E pwofèt la di, Kòman m pral prezante? Èske se touye w bezwen yo touye m? Ebyen, ki fè pou m al prezante, ebyen, pou m al di yon pawòl konsa? Li di, Ou mèt mennen m. E lè l rive, Akab gentan ap moute, li di, Ou pa bezwen monte, paske ou gon pakèt pwofèt, e anviwon 450 pwofèt Baal, e li genyen 400 pwofèt Dastate ankò, sa fè 850, e k ap lamante. E pa bliye, Jezabèl te rele tout nèg sa yo pandan lapli pa tonbe a, pou yo priye pou fè lapli tonbe. Men sepandan, tout seremoni nèg yo fè, anyen pa ka mache. Paske Baal pa yon dye vrèman. Dye toupwisan se Letènèl dèzame. Ebyen tout rele yo rele, tout entèpelasyon yo fè, 850 pwofèt reyini ap trase vèvè, ap fè seremoni pou fè lapli tonbe, men anyen pa tonbe, menm yon seren pa tonbe pandan ebyen 3 zan 6 mwa sa. E ou pral reyalize ou menm ki sòti an pwovens, lè lapli fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa l pa tonbe pou wè kòman lanati transfòme. Epi 3 zan 6 mwa. Ebyen, malgre yo reyini tout pwofèt Baal yo, anyen pa t kapab pase, e lè Eli retounen kounye a pou l vin fè lapli tonbe, pou l vin entèpele Bondye pa l la, ebyen, lòske l vini, ebyen, li di Baal, li di Akab, li pa bezwen. Li pa bezwen toumante. E li pral fè sa, li di, men ak kondisyon nou gon sakrifis nou pral fè. E w ap reyini tout 850 pwofèt Baal yo, de fason aske pou nou wè kiyès ki Bondye. Èske se Baal ki Bondye a vrèman, oubyen èske se Astate, oubyen èske se lòt sa nou kwè yo? Men mwen menm, mwen konnen gon sèl Bondye, l rele Letènèl dèzame. E se li k ka fè lapli tonbe, se li k ka fè lapli kanpe, se li k kanpe move tan, e se li tou, ebyen, ki bay pèmisyon pou move tan. Ebyen, lòske l ap pale konsa, ebyen, Akab, li di Akab, sa w pral fè, ou mèt reyini tout pwofèt ou yo dans la montagne de Carmel. Alò, se te yon montay ki te vrèman gran, gen anpil espas, ou konnen pou reyini tout pèp la. Ebyen, yo te oblije pran, itilize montay sa. Ebyen, lòske yo rive anlè a, yo di y ap monte a de towo, yo chak ap gen yon sakrifis nan men yo. E lòske yo fin fè sakrifis, yo fin etabli otèl, lòske yo fin fè sakrifis la, Bondye ki va fè dife sòti nan syèl la, ebyen, tonbe a, nou va konnen ke se li menm ki Bondye. E l di nou p ap moute avèk alimèt. Li di nou p ap moute alimèt, sèlman n ap rele Bondye nou an. N ap rele l nan non li, kòm se vèvè nou konn trase, nou menm n ap trase vèvè. Kòm se chaplè nou konn woule, n ap woule chaplè. Sa nou konn fè a, n ap fè l. Epi mwen menm, jan m konn fè, se sou jenou m konn desann. Epi mwen menm, m ap desann sou jenou m. Epi moun ki, alò, kote moun ki va fè dife desann nan, nou va rekonèt ke se li menm ki Bondye. E se si wa a te dakò. Wa a dakò, yo pran de towo bèf, yo monte. Efektivman, yo moute pou y al fè sakrifis sa a. E tout pèp la reyini, paske te gen yon kalmi an jeneral. Yo tout te gen pwoblèm, yo ta renmen pwoblèm sa a rezoud. Ebyen, pandan ke yo ta renmen pwoblèm sa a rezoud, ebyen, lòske yo moute sou lotèl la, ebyen, mesye yo kòmanse fè seremoni, e trase vèvè, y ap rele Baal, y ap rele Astate, y ap rele, y ap rele. Men anyen pa mache, yo fin koupe tèt bèf yo, ebyen, yo mete l la, tout rele yo rele, Eli ret la, yo moute depi maten, ebyen, yo la, y ap fè entèpelasyon, men anyen pa kapab mache. E m pral konprann kisa ki fè anyen pa kapab mache. Non sèlman espri yo, yo pa gen fòs vre. Ce sont des menteurs, se mansonjè yo ye. Ebyen nòmalman, se manti y ap fè, ebyen moun k ap sèvi yo, yo pa ka konprann si yo nan inyorans. Ebyen, lòske lè fini ankò prezans pwofèt Bondye a la, ki se Eli, ebyen gen bagay ki pa kapab pase an prezans pwofèt la tou, paske lespri pa ka manifeste kote lespri Bondye ye, paske pa gen rapò antre tenèb e limyè. Se swa youn oubyen lòt. Ebyen, se konsa, lè mesye yo fin fè sakrifis, yo fè lotèl yo, ebyen, lòske yo fin fè sakrifis kounye a, ebyen, yo kòmanse fè entèpelasyon, anyen pa pati. Tout rele yo rele, yo lamante, yo rele, yo rele, anyen pa pati. E Eli oblije di, Fè yon ti jan moute vwa nou plis. Rele pi fò non, rele pi fò, petèt li ka ap dòmi. Baal ka fatige, petèt ou konnen l gen plizyè kote l ap travay, li branche plizyè kote. Fè plis bri, met vwa nou ansanm, rele Baal pi fò. E efektivman vre, y ap rele, rele Baal, anyen pa pati. Pwofèt Astarte ap rele 850 devan yon sèl òm ki se Eli lepwofèt. E Eli pa gen pèsòn ki pou li vrèman. Paske li gentan fè yon mal a la nati, tout moun twouble. Men pa pè menm si tout moun kont ou depi Bondye kanpe w si. Amèn. Menm si tout moun kont ou, depi Letènèl kanpe pou ou, sa sifi. Eli rete la, l ap swiv seremoni mesye. L ap lamante, l ap pale a Bondye pa l la nan kè l. E l kanpe la. Mesye yo rele. Li di, Rele! Kapab se nan machin, yo ka nan wout, yo ka sou, yo ka bwè kleren. Si w rele pi fò, l ap fè cho. E li fè cho a mesye yo. E lòske l ap fè cho sa a, yo toumante. Finalman, l vin midi. Anyen pa pati. E Eli avanse. Li di, Men mesye, N ap travay lontan depi maten. Sa pou nou ta fè? Se pou nou ta pase, e pou nou ta fè yon lòt bagay. An nou fè yon lòt, ban m fè yon ti kou tou. Ban m fè yon ti kou nan Bondye pa m nan, paske nou wè n ap rele pa nou yo. Nou gen plizyè, mwen menm mwen gen yon sèl. Alelouya! N ap rele l la depi maten, depi setè, uitè, nevè, dizè, men l midi, anyen poko mache. Ban m fè yon ti kout tou non. E finalman, len gade lòt, yo di, Ann eseye, ann gade sa misye pral fè. Premye bagay Eli fè ki atire atansyon m, li rantre nan tanp lan kote yo te mete zidòl yo, li rale yo met deyò. E pou l bati lotèl de Letènèl, pou l mete prezans de Letènèl an valè. Tout kote yo te rale, yo te renye Bondye, ebyen li menm li rantre l plase Bondye. Alelouya! Oh Jezi! Oh Jezi! Oh Jezi! Eli Eli parèt, li mete tout zidòl yo deyò. Li di yo, Pase bò kot bò sa. Kounye a nou pral regle bagay serye. Gen jwèt timoun ki t ap fèt. E m ap fè w konnen lè se zidòl w ap adore, se jwèt timoun w ap fè. Se manje tè w ap fè, w pa nan anyen. Eli Eli kanpe linik òm pou Bondye. Pa pè, menm si tout moun bò kote w pa vle kanpe pou Bondye, men kanpe. Alelouya! Menm si tout moun pa vle kanpe pou Bondye, men ou menm ou mèt pran pozisyon. E an verite w p ap sot wont. An verite w pa ka sòti wont. An verite moun k ap swiv Bondye pa kapab sòti wont. Menm si chemen an long, men byento w ap rive o non de Jezi. Amèn. Ebyen, se konsa. N ap gade yon bagay. Eli retire, alò Eli premye sa l fè, se depouye l depouye l. Li retire fatra yo. M pa konnen kisa ki nan lavi m, ki nan lavi w, ki kapab sèvi yon dechè. ki fè Bondye pa kapab rantre pou l pran pozisyon nan lavi w. M pa konnen ki sa k anpeche w. M pa konnen ki je ki anpeche w. Mwen pa konn ki idòl ou genyen ou menm nan lavi w ki sèvi yon kochma ki fè w pa ka reyisi, ki sèvi yon sikatris nan lavi w, ki fè Bondye pa ka fè sa l gen pou l fè avè w la. Sa n ap di w maten an, eseye kite zidòl yo de kote. Paske n ap gade Jakòb nan Jenèz 35 le vèsè 5, lòske Letènèl te mande pou l al fè yon sakrifis pou li, pou l te monte sou montay la. Letènèl mande l pou l al fè yon sakrifis pou li avèk pèp la. Pandan ke Jakòb pral moute, li fin di pèp la, Prepare nou pou n al fè sakrifis la. Men Letènèl pale, li di, Etire pami nou les dieux étrangers. Ou gen dwa gen dye etranje nan men w oubyen lakay ou, ou pa konnen si w gen dye etranje. E lè n ap gade kisa yo remèt Jakòb, kisa pèp Izrayèl la te genyen kòm dye etranje, li remèt li zanno k te nan zòrèy li, li remèt chèn ki te nan pye l, li remèt zanno k te nan nen l, li remèt chèn ki te nan kou l, epi kounya pou al fè sèvis Letènèl. Mwen pa konnen kisa ki yon obstak pou ou, kisa w pran kòm zidòl nan moman sa a, men Letènèl mande w pou depouye li menm pou l ka pale. Letènèl mande w depouye w epi li menm pou l ka pale. Li bezwen pale. Osi lontan l bò kote w, li bezwen pale, men li pa ka jwenn espas. Fè yon bagay, fè yon chanjman, epi pou wè. Lòske Eli fin fè tout bagay sa yo, epi li rele moun yo vini, epi li prepare lotèl la. Pandan l prepare lotèl, li byen prepare, epi apre sa, li fè tiye bèf la. Alò nou pale de san. Alò, sur la terre, il y a trois entités, trois facteurs, oubyen twa eleman de pirifikatè.